Blondine te oblije tweet sou dosye Chichi a li wè k ap fè lemond antye k ap pale anpil. So li te oblije tweet pou l fè konnen ke fè maji pou yon nèg non, epi, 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 sa se bagay Carel la k toujou di. E gen anpil lòt atis ankò ki pale sou dosye sa, se pa manzè sèlman, gen Florence, gen Tony Mix, gen Mechans-T, gen anpil lòt atis ki te bay pwen de vi pa yo, yo te tweet paske telefòn yo se pa yo, yo te oblije ap tweet nan moman an paske nou konnen gen yon maladi nan moman an la k ap fè ravaj. So tout moun ret lakay ou, pa gen afè sòti, ou gen tan pou fè tout kalite bagay, pou tweet, pou gade zen, pou gade tout sa k ap pase. Bon, Blondedy se youn nan moun ki te oblije tweet nan dosye Chichi an. Ann al gade kisa ki te di e kisa pèp lan te di de sa. Bonswa bonswa tout moun, sa k ap fèt, se Doudoune Black Haitian, kòman nou ye? Mwen kontan retwouve nou nan nouvo videyo sa. Avan menm m antre ladann, m ap pran yon ti tan pou m remèsye nou chak ki te abòne avèk chanèl sa pandan semèn nan. E ou menm k ap gade m lontan ki poko janm fè sa, kisa w ap tann? Peze bouton wouj la, abòne, peze bouton notifikasyon a chak fwa m lage yon videyo aktyalite pou kapab jwenn li. Pa bliye kite yon like, kite yon kòmantè. Kòm dabitid, ban m kite nou avèk intro m nan, epi n ap antre nan videyo an talè konsa. Blondine te tweet pou l te fè moun yo konnen aprè pòs Wendy an kijan sa te fè l mal e l t ap eksprime tèt pa l li menm nan pami tout atis ki t ap pale yo tou. Li di konsa, mwen pa wè pwoblèm si w fè maji pou yon nèg non epi. Epi sa a Blondine pran nan men Carel. Li di konsa, paske w renmen l ou pa vle pèdi l. Se lè w fè maji pou moun nan rete epi ou maltrete l ou bliye si se maji w fè. W ap fè moun nan pase mizè ki pa bon. Menm depi w trete moun ou byen, anpil fwa yo renmen w. Tèt yo cho, ou jis ede l wè klè, stabilize w. Epi l mete yon ti tonton, de men ouvè, se premye post ke l te fè nan pami tout lòt atis yo. Gen anpil lòt atis, pa egzanp, Tony Mix pale nan dosye a, Mechans-T pale nan dosye a, Carel ki pa atis pale nan dosye a, Florence pale, ou konprann, anpil lòt moun pale nan dosye sa. Se pa li sèlman ki pale pou anpil moun k ap joure l, k ap di l sanwont, li renmen sa, li sesi, li se lòt bò. Anpil atis tweet pale nan dosye a. E anvan m di sa la, paske nan moman la, atis yo chita, yo p ap regle anyen, ou pa tande moun, tout moun ret lakay ou. So yo p ap regle anyen, tout sa k ap pase sou entènèt la, se lojik pou yo wè, pou yo bay opinyon pa yo, ok, men yo pa di moun vin pran sa yo di an kòm yon verite. Epi se fini. Li te vin tweet ankò, li di konsa, ou kwè se bagay mwen rayi lè yon fanm ap vin di m ou fè maji pou mari w. Epi, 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 ou pa tande sa w, tèt chaje. Ou pa tande sa w di mari m? Anlè yo di w jouk lanmò separe nou an, sa w te panse? Maji pwen kòm. Gen yon moun ki te vin di konsa, mwen obsede de atis mwen yo. Mwen pa gen de atis fi, yon sèl Blonde lan, epi yon sèl Wendy. Sa k fache, mezanmi o! Bon, si w gen yon sèl atis pou tèt pa w, ou gen dwa kenbe l vrèman vre. Men, mezanmi, pa ka vin di sa k fache. E tèlman moun yo konnen lè yo di yon bagay, gen moun ki fache vrèman vre, yo pran l pèsonèl. So, gen yon lòt moun ki te di konsa, kounye a mwen konprann sa k fè w konsa. Ou jis manke anpil bagay nan vi w, ou sipoze repanse ak tèt ou. Poukisa w manke anpil kapasite ay? Antouka, machè, al nan va. Poukisa menm ou menm pa fyè de tèt ou? E w pa asime moun ou ye an? Si w ka fòse yon nèg ret avè w, konnen l ap fini yon lè, yon lè kanmenm. So, yeah. Moun sa te vin reponn anba pòs Blondedy an pou l te eksprime tèt pa l, pou l te bay opinyon pa l. Menm jan anpil atis fè l. Gade m te wè Tony Mix avè Mechans-T t ap batay. Poutèt kèk pòs, Tony Mix joure Mechans-T mèrd. Poutèt kèk pòs ki te mal tonbe. So li di se featuring Mechans-T bezwen on bagay nan men Chichi ki fè l ap vin pale anpil. Gon lòt moun menm ki te di, kounye a, medam ou yo ap fyè pou yo ap mache a gason, men dezole pou yo pase dan yo ap. kase tou. Mezanmi oh, gen de kreyòl k ap touye m tou. Gen yon lòt moun ki di, anmwey queen mwen an, kraze lit la. Anmwey, queen nan pral mete nèt la cho. Krakèt epav yo pral radote, I love you my blonde. Sa se sur et certain, anpil moun gentan ap joure. E non sèlman manzè, pa sèlman atis ki tweet nan koze sa, nan dosye sa k ap fè autour du monde. Le monde entier ap wè, le monde entier ka bay pwen de vi pa yo oubyen opinyon, paske se yon bagay piblik li ye, m kwè sa. Gen yon moun ki di, manman bouzen, ou kontan la. Hou, jan ou t ap tann lanmou sa kraze. W ap pran plas la. Bon, antouka, m pa konnen, m kwè Blondie gen mari. M pa kwè l ap tann lanmou lòt atis nan Etchema la kraze pou l pase pye l, sa sa vle di? Gen yon moun ki di konsa, li ta bon pou marye. Kijan, kòmsi, yon moun, si w gon yon pwoblèm, kòmsi pa egzanp, si w gon yon mennaj ou fè 1 an, 2 zan, 3 zan avè l, se pa kouri marye a ki ka fè w kenbe moun nan non. Ou konnen maryaj la ka fèt jodi epi demen w divòse. So, gon moun ki di, oh wi, queen nan, lanmou se pi gwo maji. Vrèman vre, lanmou se pi gwo maji. Vrè lanmou se pi gwo maji. Si moun nan pa gen vrè lanmou, se rete l rete l li wè li avè w, jou Bondye kase chenn ou plwaye l pou l avè w la, an verite l pwale. Yo p ap konprann non Blonde, anmwey, jouk lanmò separe n. Yeah, vwala, se lanmou sa. Paske lanmou yon moun gen pou yon moun, se sa l ye. Se pi gwo maji. Depi lanmou an se verite, se pa kòmsi se yon bagay ki bafre anba pay, ki mare anba yon chèz ke w ap goumen a moun nan pou l gen lanmou an, sa se verite. Mezanmi, antouka, Blondedy te chwazi tweet nan sans sa a pou l te kenbe ti fan li yo tèt anlè. Men, moun yo tèlman ba l betiz, moun yo tèlman joure l, gen plis betiz toujou sou Twitter, tèlman moun yo joure. Men lè m ap gade, mwen wè Carel pale de bagay la. Carel te fè yon fann li menm sou menm bagay sa a, pou l ap mande moun yo kote, èske yo ka ba l rezime live ki gen 46K la. Gon moun ki te ba l rezime live la, sa se yon fann li fè. Blondedy tou se yon fann li fè. Epi l met ti tonton l ap ri. Tony Mix ankò te fè fann pa l li menm, Tony Mix pale, plis Tony Mix te menm fache avèk Mechans-T. M pa kwè yo fè bon fache. Kòm se tweet y ap tweet, y ap fè afè yo, men m pa kwè yo fè bon fache. Men Tony Mix te di Mechans-T yon ti kout lanmèd, se featuring li bezwen, featuring avèk Chichi, li pa konn sa pou l fè, ki fè l ap vin pale anpil, paske Mechans-T te di konsa ke pou nou sispann anmède Chichi, rezon kite Chichi viv. Se sa sèlman Mechans-T te mande pou Chichi. Gen anpil lòt moun ki tweet, ki pale de sa. Bon, anba bagay Panch yo menm, moun yo mande anraje ap di Panch, kote Chichi madanm ou? Rele Chichi pou nou vin ba nou koze a. Bon, m te gade Flav t ap fè yon live. Moun yo kole la, Flav, ba nou Chichi, Flav sesi, Flav sela. Se menm jan Blondedy te ekri yon pòs kòmsi pou zong li, l ap di mesye, tout bagay fèmen, kiyès ki nan menm sitiyasyon avè l, chita lakay ou pa ka fè zong ou nan moman, paske Etazini tout bagay fèmen, pa gen bagay ki ouvè pou moun al nan mache monte desann. So, gon moun ki te parèt anba pòs li an ki te di konsa ke Chichi gen pou l al live, Blondedy li pa janm moute. Blondedy reponn anba menm pòs, anba pòs pa l, ok? Li jis di konsa ke, oh, sanble l ap fè zong li anvan m, paske se de zong li t ap pale. Li byen reponn moun sa, li fè yon bagay ki smart. Moun nan vin mande l kont, li pa menm site non moun nan, li jis di, oh, genlè l ap fè zong li. L ap fè zong li anvan m. But gen anpil moun ki pa t konprann pòs sa, ki te tonbe ap joure. Mesye, m sezi wè gen moun ki ignoran, ki iletre. Kòmsi pou m wè yon pòs devan m, pou bagay la antoure, pou m li l. E malgre sa, m ap joure, m ap trakase kò m, m ap pran dwèt mwen, m ap fè l fè l mal nan yon telefòn tik tak, tik tak, pou m joure pou granmesi. Kòmsi se moun ki pa gen sans k ap fè yon seri de bagay sou entènèt la. Kòmsi depi yo wè yon bagay, yo pa bezwen konn sa l ye. O mwen, m pa konnen si konesans yo se chita yo chita sou li. O mwen ta di, kèt, ban m gade sa moun nan di anvan. Ban m wè sa k ekri a, ban m wè kote l kòmanse. Epi pou m gade, boum, yo tonbe joure fi an. Bon, antouka, anpil atis pale sou sa. Anpil atis pale sou dosye a. Yo tweet, y ap fè blag, yo dayè bagay la e otou peyi a, li sou tout entènèt. Tout moun kapab pale paske se figi piblik, se atis moun yo ye, mezanmi sispann kenbe bagay yo pèsonèl pou nou menm. Antouka, Chichi nan moman l ye la a, li menm, nou wè, menm pale Chichi pa ka pale. Sa vle di, si lòt atis yo ap bat pou yo pale pou Chichi, kite yo pale pou Chichi, tande, paske nou wè Chichi pa ka pale, li pa gen ase fòs, li pa gen ase pwa pou l pale, l ap depale, se kòmsi se yon moun ou kenbe ki t ap regle yon koze, epi pandan ou kenbe l la, se yon moun ki te konn ba w manti, voup, kè l kase, menm pale l pa ka pale, l kòmanse ap depale. Bon, m te byen kontan li te fèmen live li an, paske gen de bagay li te gen dwa al di, epi se pa t sa l te vle di, lemond antye t ap tèlman bay fi sa, li pa t ap ka sipòte lemond antye, paske nou konnen kiyès ti pèp la ye. Ti pèp la pa janm nan griyen dan avèk moun, yo toujou vle pou bay sa w ap bay la nòmalman. Antouka, mezanmi, nou wè gon yon dam k ap di konsa ke Chichi te ansent, li retire timoun nan, se poutèt sa, se sesi, se sela ki fè yo t ap touye Wendy. Bagay sa yo fèt, se vre, men pa gen anyen ki di sa dam nan di an se verite. Mezanmi, sispann pran bagay yo pèsonèl, tande byen wi. Dam nan di, men pa gen anyen ki konfime w se verite. Moun ki ka konfime w se Chichi ant Wendy, epi fanmi l, oubyen Bondye nan syèl la ki ka di w yon bagay. So, antouka, se la m ap mete fen avèk videyo a. Bye, n ap wè nan yon lòt videyo.